Baby, o m pral lakay ou ki ta sòti. Cheri, dat m kanpe m ap tann ou la ou pa janm vini. Men baby, ou konnen m pa ka sòti, m pa ka sòti nenpòt jan, fò m te prepare m pou m vin jwenn ou. M t ap monte la, m t ap rete paske m ap tann ou lontan. Anben, sa k ap fèt? N ap toujou kontinye? Wi, n ap. Anben, ann ale non. Non baby, m p ap ka kite w pran bò wout lan paske e bò se 5 ou baby. Kounya la ou ta pral fache la avè m la, ou pa t ap ret nan nou ankò, ou t ap pati pou kò w. Men baby m t ap nan zen avè w, m t ap fè gwo zen avè w baby. Oh, gwo zen m t ap fè avè w. Se m pa t dwe fè avè w, m t ap fè avè w. Wi. Bon, li gentan fè m fache. Ah, men e pa fòt mwen baby. Ou ta konprann non. Gen to. Gen nèg pa wè menm non. Ah, nèg poze menm. A gen ou fè konsa, ou foure chèl ou sou depi sa di kote ou jwenn kòb ou menm. Ah, monchè, ou konnen m gen biznis non, monchè. Biznis, ki jan de biznis w ap gen konsa menm? A peyi sa di deja ou menm. M gen kòb. M gen biznis mwen fè frè m, pou m jwenn kòb wi frè m. Ki jan de biznis li ye? Oh. Ta bezwen konn ki jan de biznis li ye menm? Wi, fò w te eksplike m monchè. Jan de biznis sa yo m pa ka ladan l tande frè. Mwen pa ladan l frè. Wi, bay bay vag pa nan biznis sa yo. Apre di pou nou ay bay yo. Oh! Eto? Ade. Sa k pase? Ah, nèg poze ade. Ou anfòm? Anfòm. E ou menm ti jèn? Ou la n ap fonksyone? Apre sa nou tou free men. Bon bagay. Men ti tchasou tchasou byen limen men. N ap fè efò. Mwen ti kò a byen bay, byen nòmal. Ay. Efò wi frè m nan. Anben e sa l ye. Ou pa ka fè efò non. Ah. Nèg ap fè piti. Anben e sa nou dwe fè. Yo pa la. Ou konnen m ap rive devan la men. Kenbe la men. Enben ok. Ok frè. Ok baz, n ap pale. N ap kwaze. N ap kwaze. Mazou, nèg sa k pase a la, ou rekonèt misye? Wi, m rekonèt Ade wi. E fanm sa k avèk misye a? M pa rekonèt li non. Asireman la, kè k brize misye ap brize kè madanm li la wi. M pa kwè monchè, Ade pa nan lite monchè. Nan lite, sa yo, sa w di? Wi. Monchè, lestomak mwen glise, m pap ka kenbe bagay sa pou kò m non. A papa, m pa ladan tande frè m. Ou pa ladan? Wi, depi de moun ki ansanm, m pa nan pale nan koze yo papa. Jan m ap gade a la, lestomak mwen glise, m pap ka kenbe bagay sa non papa. M ap wè frè m, m ap fè M pap ka kenbe bagay sa. M ale frè m, m ale. Pa nan fè moun vre non. Jan m wè lè tou leve a la, pa ka rete pa nan ti tèt zen non papa. Mwen ka pa di madan Ade bagay sa. Lento, lento, lento. Sa k gen menm? M kwè w te di w pa ta prale menm. Fò m ale monchè. M pa nan ti tèt zen mwen. M pa nan, ou konnen menm si m di m pa nan bagay moun, fò m ale monchè. Epi w te di w pa ta prale? Sa pa anyen monchè, pa gen bagay pou si m prale mwen. M pral gade menm si m pa nan afè moun. Fò m ale, kote w ta pral la? Kot Ade? Ade pa la non, Ade al kay manman l. E vre? A, m ap gade a la. M gon bagay pou m di w la, men fò w ta peye m anvan. Kòman pou m peye w la? Fò w ta peye m anvan. Kòman pou m peye w? Paske tout sa m di koute chè. Se vre? Wi. Kisa w bezwen di m la menm? A, on bagay mwen Ade ap fè pi ba la. Sa w bezwen la? Sa w ban m m ap pran. Enben m gon ti bonbon la m t ap pot bay ti sè m nan m ap ba w. Ou mèt lage l nan men m. M pran bagay apre sa, m kòmanse bò pa w. Ou menm ou pa nan bagay sa ou di m. Sa k fè sa? Tout sa m jwenn se pa m. Sa pa m, monchè, pa fè sa. E pa sa mwen, monchè. Le 3, monchè. Poze w papa, Mazou. Enben bon m wè l nan wout la avè w, ka ba l ti kal non. A, m ba l an, èske l fè wè? Monchè, madan Ade, ale ap pran kou. Se pa vre, paske Ade di m se kay manman l ale. Kay manman Ade, Ade ale. Enben dekri manman Ade ban mwen. Monchè, manman Ade li pa twò gwo, li pa twò piti. Ni li pa twò wo, li pa twò ba. Yon bèl fanm, byen anfòm. Enben jan m ap gade a la, manman Ade gèlè gentan vin demwazèl ankò wi. Sa k pase? Aye fanm, m wè Ade yon fanm la, sa a se yon demwazèl li ye. Vin al moutre w, si w panse m manti, vin al moutre w Ade avèk tout lòt demwazèl la. Enben oke, pa gen pwoblèm. Vin ale. Ou menm m pa t ap ba w non menm. Ah, sa pa anyen monchè. Mwen ye pi fò m ba w pi piti, m pa t ap ba w. Ki bò n ap fè? Ann fè l. Wi baby, e pa la nou te vin rete non, sorry. Wi. Fò nou deside nou pou n ale la, paske m wè lè a ap fin fè nou lagè, fò n deside nou pou n ale, sorry. Nou prale. Anben, fò n al kote n bezwen an, paske malgre nou konnen gen yon lè pou bagay yo kòmanse. Konprann? N ap fè ti lè a la toujou. N ap fè yon ti lè la gen. N ap fè yon 5 minit toujou. Wi, la byen frè. Pa gen pwoblèm. Wi baby, e jan m di w la. Ayè solèy la te twò cho, men fò n tann pwogram yo avan. Oh! Ey, m pa konprann, e pa bay mari m kalòt. E pa pouse m pou mari m tou. M pa konn, ou pa konn e fanm kout k ap mennen. Ou wè mari m yo ap vin bay kalòt. Gade pa fè sa. Ou wè moun sa w ap gade a la e mari m li ye. Mari w? Wi. Ebyen avè m ou wè l ye la. Avè m wè l ye? Ebyen n ap kwaze. N ap kwaze. Ou pa ko konnen. Gade m byen pwòp. Ou pa ko konnen. Ou benyen avè m nèg la sanble. Èske di w li sanble avè w? Ou pa wè? mennen nan kisa, ou pa wè? Ou pa wè? M ap di fanm kout k ap mennen nan kisa devan nèg mwen an? Devan mari m nan nèg fanm kout k ap mennen an? M pral avè l. A kiyès ou prale a? Ou pa ko konn sa w ap di a pitit. Ou menm ki pa ko konnen. Ou pa konnen. Epi m pral avè l wi paske lè m vin jwenn li avè l la. Gade m byen m wè si nèg sa a ka nèg pa w. M pa pral san nèg la, m pa prale. Gade m byen m wè si nèg sa a ka nèg pa w. E goumen ap goumen pou mwen. E vre cheri, ou ta. Wi, mwen k pral avè l. Bon, medam, kot pou nèg n ap goumen an la? Pou mari nou n ap goumen, nou te bezwen? Nou pa t bezwen, e pa gen lòt dam ki pase k pran l la. Ann ale mache, radòtè.